Oh! Se pa dizèm sa? Mwen konnen pa ou. Ban m pran pou sa, papa. M gon bagay m ap ba w, ou di pou m ba w sa. Alo cheri. Ah, ok. Anba ti kay la ou rete tann mwen, kote m konnen. Ah, ok, ok. Ebyen m ap rive sou ou kounya cheri, pa bezwen pè. Dakò, dodo. Oh, sa va Ti Pyè? Oh, sa k ap fèt la menn? Kote w pral la apa? Monchè, baz pa m, on rankont m pral fè avèk yon ti dam la menn. Oh, yo, menn, mete m avè w menn, ou deja konnen bagay. Depi m manje w manje, depi m kraze w kraze. Grenn sa menn, m pa konn kòman m ta fè pou ta plimen l pou nou menn. Yo, a monchè, sa pou m fè menn? Bagay kounye a ou menm w ap plimen manzè w kote w ap endike m baz. Vrèman vre, sa w di a vrèman, reyalite a vrèman, men sa m ap fè pou te ka plimen manzè tou. Ou konn manzè pa fanm kay mwen. Ya, ya, w ap tcheke. Mwen, men sa m ap fè pou ka plimen manzè. W ap swiv mwen. Kote ou wè m antre a manzè, pa nan raje m pral a manzè, m pa gen kòb otèl. Ok. Kote ou wè m antre ansanm avèk li a, w ap kache yon kote, w ap tann kou m fini. Epi m ap parèt sou m. W ap parèt, w ap mande pa w. Ya, m ap parèt an sezi tankou yon moun ki wè sa m di w la non. Ya, ya, ya. W ap mande pa w. Anben, m devan menm. Ebyen, pa gen danje, m ap vini menm. Kache, kache yon kote. Pa gen danje. M ap vini monchè. Ya, ya, respè. Ya. Sa misye di la menn, fò m ta rapousib misye menn. Jan m gon anvi plimen la menn, m pa janm plimen depi lontan papa. Kèt menn, yo, fò m sib misye kounya menm. Oh, bebe. Oh, chéri. E ou t ap mache nan pye m nan? Ah, e, ah, e pa menm la te mete w rete tann mwen. M pa t ka tann pou te vini ankò non. Enhen, sa k pase? Ah, ou konnen cheri. Ou konn depi m pa wè w, ou konn kòman bagay yo ye. E cheri, n ap fè lontan la. Kòman sa, cheri? Bon, se tan m ap pale ansanm avè w la. M pa gen kòb otèl non. Oh, enben cheri, ou konnen m renmen w, epi nenpòt kote ou mennen m m pral avè w. Se poutèt sa m di w renmen w, anben cheri. Fò m gon raje la. N ap tou al fè l yon fwa. Bon cheri, anba raje, e si yon vèt tankou koulèv, e si yo mare pye nou anba raje a? Non, koulèv isi yo dou. Yo dou? Pa gen koulèv, pa gen koulèv cheri, n ap tou al fè l yon fwa. Enben ann ale non. Oh! Se pa dizèm sa? Mwen konnen pa ou. Ban m pran pou sa, papa.